Si jodi m pran bato pou m neye kon krapo, nan mitan vag lanmè pou m kabre lamizè. Si timoun pa grandi, si pa menm ret peyi, si tout bagay kwochi, menm si w pa janm sezi, si tèt mòn mwen kale, si m aprann pou m bliye. Bonswa tout moun, non pa m se Daniel Pierre, mèsi dèske w branche. Aswè a nou retounen avèk yon lòt bèl emisyon pou ou. N ap resevwa yon lòt moun enpòtan nan kominote a, se Jean Winer Pascal. E anpil fwa, lè nou tande bèl mizik ap jwe, nou tande bèl tèks, eksetera, nou pa vreman pote atansyon a kisa k dèyè tèks sa yo oubyen kiyès ki ekri yo, men le pli souvan nou tande vwa moun k ap chante a. Men mesye sa a, s on lejann, nèg sa a ekri tèlman de tèks pou anpil moun e anpil moun tou chante mizik misye. Pami yo nou kapab di w gen Manno Chalmay, gen Bito Varobha, gen Emeline Michel, gen Belo, Rutshelle Guillaume, Lionel Benjamin, Tamara Suffren, Eddy François, Ralph Thamar, kòmsi Ralph Condé, misye tèlman gen moun, so m oblije koupe lis la yon ti jan kout pou m ka kenbe entwodiksyon an pi kout. Donk, Jean Winer, monchè, mwen di w mèsi dèske w reponn a envitasyon pou w vini sou Daniel Station. Kijan nèg ye? Monchè, m trè byen e m apresye envitasyon an. E kite m le swen de salye oditè w yo e kite m salye tou kalite travay ke w ap fè a pandan ke nou genyen yon efasman de la mémoire des Haïtiens ki planifye. Donk lè w fè bagay sa a, non sèlman m santi w satisfè ak travay w ap fè a, men m gen enpresyon w ap kite yon legacy pou nou tou, yon bagay pou nou sonje, yon bagay pou nou wè. Mèsi monchè, m apresye mo dankourajman sa yo. Nou konnen travay la vrèman anpil, men an menm tan nou genyen Ayisyen nan kè nou e nou konnen jenerasyon an jèn, donk li toujou bon pou nou chèche de moun ki make lepòk, moun tankou w k ap fè de bagay ekstraòdinè nan kominote an, pou nou bay pèp la yon chans pou yo kapab reviv de moman avèk moun sa yo. Bon, Jean Winer, n ap kòmanse pa debi a, e m toujou raple moun yo poukisa m fè show a, se pou bay Ayisyen tankou w ochan, ok, de moun ki fè de bagay ekstraòdinè ke Ayisyen dèfwa bliye, jan w di an, sinon pa sonje, oubyen jenerasyon an twò jèn pou yo konnen de moun sa yo. Donk nou menm nou preche ekselans ayisyèn nan sou chèn sa a, nou chache potansyèl, chache talan, epi nou prezante yo. Ann tounen nan debi a, kijan bagay sa kòmanse pou ou, kote w pral jwenn enspirasyon w, pale nou de anfans lan. Monchè, on dit souvent que c'est l'enfance qui explique l'adulte. Si jodi a ou wè m ap fè ti ri, si jodi a, malgre tout bagay makawon sa yo ke m ap ekri yo, m gen sante fizik, dimansyonèl, espirityèl, m kwè mwen pwize bagay sa nan kannari anfans mwen. E m genyen pou m bay kredi a monnonk mwen Max Sorel, lè m konn al fè vakans Okay, ki mennen m Manich, ki mennen m tout kote. E bagay sa yo grave des mots poétiques e li met on mizikalite dans mes mots ki fasilite on melodis lè ke yo pral pran tèks mwen mete an mizik. Donk, c'est l'enfance qui explique l'adulte. Trè byen. Monchè, e lè m gade de ti rechèch m fè online, m wè ou pa soti two lwen lakay mwen, paske mwen menm m t abite nan Lamanten, donk m wè ke w t abite tou pre a. Donk, anfans sa a, jan w di an, kòmsi ou leve Kafou, byen antandi gen anpil lejand de mizisyen nou konnen ki soti nan zòn sa a tou, anpil moun ki fè de bagay ekstraòdinè. Donk, lè kounye an ou vin, w ap antre nan adolesans lan, kote w pral pwize? Paske kounye an, ou gen bagay ap pase nan tèt ou, donk pou eksprime yo, sa se yon lòt istwa. Donk, kijan w pral eksprime w epi kote w pral jwenn validasyon sa a ki pou ba w konfidans sa a ke w ap bezwen pou yon jèn ti jenòm kòmanse frape la a? Pale nou de pati sa a. Byen antandi, e anviwònman trè enpòtan. La première chose, c'est le don, le talent. E gon sèl antite ki bay bagay sa a. Kèlkeswa sa w tande moun ap di, se Yahweh. Donk, menm si w te gandwa gen tout moun sa yo nan anviwònman w ke m pral site yo, men se don an ki la, ou pral pofine l avèk lekòl, lekti e fwotman zanmi. Mwen menm m se yon nèg ki, m kapab di m se yon nèg beni lè w gade o pwennvi atistik. Adwat mwen, m genyen John Steve Brunache sou lantouray. E agoch mwen, m gen yon filozòf ki rele Rodrigue Moranville. Anfas mwen, mwen gen pi bon zanmi m Jean David Bastien, men gran frè li se Valcin II ki yon fameux peintre de Jérémie. E yo di ke Jérémie c'est la cité des poètes, men mwen menm lè m ap gade Valcin k ap penn, lè m travèse al jwe ping-pong avèk zanmi m Jean David, m wè misye se le peintre des poètes. E anwo ou gen Tison ki pent, ou gen Normil ki pent, an 86 Manno Chalmay 3 riyèl, e pi lwen ou jwenn Bitova 3 riyèl non sèlman ki te kondisip mwen, men papa l se pent tou. Sa vle di, malgre m genyen e anviwònman Kafou a, montay lan, plenn nan, litoral la, ki deja yon panorama k ap ban m pwezi, men anviwònman atistik la, o pwennvi penti, mizik e pwezi, li vin deklanche yon bagay nan mwen menm ke m te deja genyen deja, ki don powetik la. Donk, e m avanse e mwen wè avèk ki konfidans ke moun ki otou m yo ap fè sa y ap fè a, epi sa deklanche nan mwen menm lekriti epi m vin kwè nan li tou, paske fò w kreze santye ekriti w e kwè ladan l e rive mete l sou papye jiskaske moun ka li l e yo ka enterese ladan l. Lè kounye a w rive lekòl, donk sa a se yon chwa ki ekstrèmeman difisil, lè m pale de chwa difisil, m vle di yon jenòm ki nan segondè, pa egzanp, se pa prèske fokis sou ekriti, sou ekri tèks powetik, wè, sinon akwostich pou voye ba ti medam yo, eksetera. Donk, kijan w pral fè ide sa yo pase kote ke w p ap jwenn de anmèdeman e o pwendvi e eskolè, kote elèv parèy ou yo ki pa fokis nan direksyon atistik sa, èske w te jwenn de challenge, de bagay ki te ka fè w, you know what, se pa direksyon an sa, tandi ke ou lekòl? Donk, kijan w jongle bagay sa yo? Anfèt, sa lekòl fè, lekòl ba ou yon edikasyon. Epi, gon lòt bagay ki rele enfòmasyon. Ou kapab edike epi ou pa enfòme. Men ou gen dwa gen enfòmasyon an, fò w gen edikasyon an pou w kapab manèj enfòmasyon an pi byen. E sa m genyen an, se pa anviwònman m ki ban mwen l, men e se yon don li ye, m pa fè efò pou m kwè ladan l. Donk, pa gen moun ki pral vin di m ke, a monchè, kite sa, sa pa pou ou, paske m konnen se yon don li ye. Men, e lekòl la, se yon lekòl ki te ban m yon anviwònman ankò e atistik, paske w ap gade w nan menm klas avèk Bitova Oba, manman m toujou di, lè w chita bò kot moun nan, koud ponyèt ou ap chire paj kaye l. E sa se te reto filo. Men lè m antre an sizyèm, Kiyès ki te youn nan sizyèm yo? Se te Emeline Michel. Epi ou gen gran sè li ki Emaude Michel, ki kounye a ki pent, ki gen galri Kanada. Donk, e Kolèj Sen Pyè te toujou ankouraje elan atistik la kay elèv yo, e fas a koze akademik lan. Donk, ou jongle yo, ou konnen poukisa w al lekòl, men ou konnen ke ou gon don, fò w fè yon chemen, fò w fè yon wout, fò w ouvri yon paj kaye pou w mete yo, e pou moun ka wè yo. Mesdames et messieurs, vous êtes sur Daniel Station, une station qui traite tous les sujets. Suivez Daniel Pierre sur sa chaîne YouTube Daniel Station tous les lundis à 21h. Trè byen. Bon, ou pale de Emeline, ou pale de Kolèj Sen Pyè. Donk, si m konprann byen, Sen Pyè a gon pakèt moun de pwa ki pase ladan l, au point de vue artistique, bien entendu. Bon, mezanmi, gade m bliye di Yòl Dewòz, se Kolèj Sen Pyè l te ye. Ou konprann? Donk, se, m gen enpresyon, ann ta fèmen paj Kolèj Sen Pyè a, Ayiti se yon atelye k ap bay atis, malgre pa gen lekòl pou sa. M pa konn si se yon bagay ki nan ADN nou, ki nan jèn nou, ki nan kwomozòm nou. W ap gade nan eta nou ye kounye a la, still gen atis k ap boujonnen. Gen yon seri de melodi m fè avèk yon seri de jèn ann Ayiti, e se yon bagay ekstraòdinè, e pa gen lekòl mizik. W ap gade penti ke jèn ap fè, ou di men pa gen lekòl penti, si y ap fè eskilti. E se yon atelye a syèl ouvè. Oke, w al lekòl, ou jwenn tout moun sa yo ki pral pran de plas enpòtan nan kilti atistik ayisyen an, men mwen remake ke m pa konn si se istwa nou ki ban nou yon kreyativite ekstraòdinè. Monchè, pandan n ap pale de sa, nou pale de, ou site de non enpòtan la, ou gen de tèks ke w ekri ki atire atansyon m. Genyen ladan yo ki koni, moun tande anpil. Men lè w pran yon tèks tankou Si m vle antre ladan l, se paske gen de liy ou ekri nan tèks sa ke m ap mande m, kòmsi kisa k pase nan tèt ou lè w ekri bagay sa. Pa egzanp, lè w di si ti nèg lonje kwi devan biwo Loni, ou wè? Donk, fraz sa pou kont li, kòmsi kisa yon jèn ap panse, paske fò w gon matirite enòm nan ka pa nou an ki viv yon seri de bagay nan peyi an, ki wè yon seri de bagay nan peyi an. Donk, se si sa yo kapab pouse w ekri, men lè w pran liy sa a, e gen plizyè lòt liy ankò, n ap pale de yo pandan n ap antre nan detay yo, men eksplike m pakou tèks sa a, kòmsi kijan ou leve yon maten epi w di bon m pral ekri, epi se bagay sa a ki vin nan tèt ou. Monchè, la peinture pou mwen menm, ce sont des mots en couleur. Drôle de coïncidence, m pa ka fè desen, m gen pwoblèm pou m diferansye les couleurs, a tèl pwen m ta pral sètifika, manman m konn pwoblèm mwen, li montre m desine yon flè. Devenn pou yo lè m al nan egzamen an, se yon flè yo bay. M desine flè manman m nan. Men, imagine toi, an 1977, m travèse kay Valcin 2, epi misye t ap penn Femme fuyant la tempête. E lè w wè tablo sa a, w ap wè fanm nan senbolize Ayiti, li gen timoun nan ke jip li, li gen pitit li sou bra l. Se dezyèm stwòf tèks la. Si timoun pa grandi, se pa menm ret peyi. E lè w gade an 1979, misye t ap penn Boat People. Boat People la, ann di ke se Bwa Fouye, Kanntè. E se egzakteman sa k ap fèt kote ke Ayisyen an santi ke li lakay li, li an egzil, pito l pran yon lòt egzil, li petèt li pa pral janbe fwontyè a, fwontyè a konn pi fon pase lanmè a, li pran lanmè a. Ebyen, si jodi m pran bato pou m neye kon krabo, se tablo Boat People ke m ap gade a, an 1979. Epi, se yon egzil pwograme li ye, Valcin II an 1981 ap penn yon bagay ki rele Egzòd. Imajine ke tout sa m di w yo, ane m di w yo, epi se jis ant 1985 e 1986, m ap enteryorize tout sa m ap wè o pwennvi penti Valcin an, epi m vin mete yo nan entwodiksyon yon tèks. Men pou rive kote w pale de Si ti nèg lonje kwi douvan biwo Loni, si lavi n san avni, si Ayiti mouri, sa se kote pwofetik de la poésie. Et dans l'inspiration, le temps n'existe pas. E powèt la, powèt pawolye a, li gandwa kage bak dans le passé pandan l nan prezan, epi li pwojte vers le futur. E lè l pwojte vers le futur la, sa se fò w gen don sa a pou w ap gade ki sa k ka rive anvan l rive. Sa se pa moun ki ba ou l. Se pa yon bagay tèt chaje l ye. Fraz la vini, ou menm ou fè bak sou chèz la, ou di men ki kote sa a sòti. Epi sa ki pi douloure a, e pou w wè l ap materyalize, paske nou aktyèlman nan lanmò Ayiti la. Transform your space with MIPA Cleaning Services. From pressure washing to professional janitorial solutions, housekeeping, carpet cleaning, fridge and oven scrubbing, stress-free laundry services, and even cabinet organization. We're here to make your home or business spotless and inviting. Experience the MIPA difference today. Call 321-527-1721 or email md@mipagroup.co for your free quote. Because when it comes to cleaning, we've got you covered. Mesdames et messieurs, vous êtes sur Daniel Station. Suivez Daniel Pierre sur sa chaîne YouTube Daniel Station tous les lundis à 21h. Monchè, Ayiti, Ayiti fè nou tout panse, Ayiti fè nou tout kriye, Ayiti fè nou ri, Ayiti fè nou chagren, kòmsi tout santiman yo, tout emosyon yo, m panse nou menm Ayisyen nou eksperimante tout bagay sa yo e anndan kòm odeyò di peyi. Wè, e li pi tris pou jenès lan ki li menm don kote kapab jwenn yon sous enspirasyon pou l ekri de tèks, alò sa k vle ale nan direksyon sa yo, sa k vle fè penti tou jwenn de bagay douloure pou yo penn, e w ap gade ou menm ki jwenn Valcin nan penti a, ke se boat people lan, ke se fanm ansent lan, kòmsi lè w gade bagay sa yo, ou jwenn enspirasyon. Ou wè, men sa pa rete la, ou still ap pouse. Ou gen de tèks ke w ekri pou Belo, ou gen Ralph Condé ke w travay avèk li tou, ou gen Manno ki chante anpil nan mizik ou yo. wè, donk, e Manno se yon nèg tou ki te konn ekri de tèks, m panse, bon, sa m pa menm bezwen fè elòj lan, nou konnen l, li deja nan wotè a. Donk, lè ou jwenn tout bagay sa yo sou wout ou, e ou jwenn kolaborasyon avèk de atis de renon, kisa sa fè w ou menm? Èske w santi ou akonpli yon bagay? Oubyen èske se pa sa sèlman, men ou, etan powèt, w ap toujou ekri, w ap toujou jwenn bagay pou enspire w. Men kibò sa mete w apati de kolaborasyon sa yo, lè w ap tounen back pou wè men kote m sòti, men kote pakou an te ye, epi men jounen jodi an, men kijan tout anviwònman sa a afekte travay ke w ap fè a? Premye bagay ki vin nan tèt mwen pandan w ap pale a, imilite. Paske an reyalite, ou pa konn anyen. Se yon ti kal ou konnen. An reyalite, chak kou w panse w konnen, ou fèk pa konnen. An reyalite, n ap fè entèvyou sa a pou m kole ti bout mwen konnen ak ti bout ou genyen, epi pou n avanse ansanm. Lè m wè yon moun ap fè angran, frekan, awogan, dyòlè, dyòlalèlè, mwen di, ou fèk pa konnen ke w pa konnen. Donk, m pa fè mizik, m pa fè melodi. Sèt, m gen yon mizikalite dans les mots ki fasilite yon melodis, paske gen yon ritm mwen mete nan bagay la, gen yon mouvman matematik ladan l ki deja bay melodis la yon pis pou mizik la. Men, m bezwen apò yon moun ki fè melodi. Mwen bezwen apò yon moun ki entèprete l. Mwen pa renmen ke pwezi rete akoupi nan paj kaye. E dayè, m pa yon powèt. M menm pa gen bon diksyon, so m pa ta pral di tèks yo. So, lè w konnen ke malgre ou okouran de talan sa a, li vrè e w ekri bagay yo, bagay yo ap rive, yo gen enpòtans nan mizik ayisyèn nan, sa pa sipoze ba w yon tèt anfle, w ap gonfle, w ap bonbe, e tankou se ou k pi konnen. Okontrè, mete w enb, kalme w, pran san w, pran tan w, kolabore avèk moun epi avanse. Paske si w vle al vit, ou mèt al poukont ou. Men si w vle al lwen, ann al ansanm. Mwen menm nan ka pa m, m oblije ale ansanm avèk moun paske m gen yon pakèt bagay mwen pa genyen. M pa jwe enstriman, m pa fè melodi. M ekri tèks, m se yon pawolye. Men si se pa t apò moun sa yo, epi si e pa t fason ke Yawe ban mwen pou m enb, pou moun yo pa panse ke m ap vin grandi m sou yo, m ap vin fè frekan avèk yo, enben, m te gandwa gen tout tèks sa yo ki rete akoupi nan paj kaye. Monchè, e ou di ou pa jwe enstriman paske w se yon pawolye, ou ekri, ok? Men ou, si m konprann byen, ou pale plizyè lang, e nan lang sa yo, ou gen tradiksyon an tou k antre ladan l. Nou di anglè, fransè, kreyòl, epi tradiksyon an. Kijan w ka elabore plis sou pati tradiksyon an pou moun yo byen konprann? Paske nou di yon lang, men moun nan pa panse ke tradiksyon an nan li menm se yon lòt langaj. Paske si w pa konnen kijan w ap tradui l, ou ka chanje kontèks sa powèt lan ekri an nan yon lòt bagay. Donk, pale nou de sa. E menm anvan m al nan tradiksyon an, m gen dwa di w ke yon powèt pawolye se yon mizisyen dè mo. Paske lè yo di w ke la lumière soit et la lumière fut, s on nòt, s on mo ki gen yon vibrasyon e yon frekans ke la lumière itilize, non, ke lapawòl itilize pou l fè lalimyè. Donk sa vle di ke mo a gen vibrasyon, li gen frekans li, sa vle di ke se yon nòt melodik li ye. M ap di l avèk mizik en écrivant les mots. Mentnan, en écrivant les mots, fò w itilize sa yo rele yon lang. Yon lang se yon mwayen de kominikasyon e a loral ou a lekrit ki pèmèt ke ou pase yon mesaj e ou tradui e sa w genyen nan enspirasyon an ki dimansyonèl epi pou mete l dan de siy ki siyifi yon mo, tankou si m di rakèt tenis, ou konnen m ap pale de jwèt sa a. Men, lè ou pale yon lang epi w pale yon dezyèm lang, kòm se le ka pou anpil Ayisyen ki te gen chans al lekòl, yo pale kreyòl ki lang matènèl, epi yo pale fransè. Osito ke w pale yon dezyèm lang, gon chanm de tradiksyon ki ouvè anndan tèt ou, e s on lang de pa li menm. E nan pwezi, ki gen filozofi, ki gen touch pwofetik, lè w ap tradui yon bagay, ou pa ka fè l motamo. Paske gen mo nan yon lang, ou tradui l motamo nan lòt lang nan, l pa vle di anyen pou lòt moun nan. Donk, sètadi ke fò w ale nan imaj la. Fò w ale nan yon lòt panorama, nan yon lòt picture ki pou bay moun nan vizyon kote ide a vle ale a. Genyen tradiksyon ke w fè ke motamo a tonbe egzakteman nan lang kiltirèl moun nan, l tou konprann. Men, m renmen di sa, m ekri an kreyòl, an fransè e an anglè. Men si w vle, m ekri an tradiksyon, paske lè Belo kanpe, li di w, e, Pascal, ban m sa an kreyòl epi l mande w li an anglè, e l ap chante toulède. Donk kounye a fò m konte pye mizikal yo, respekte yo menm jan yo te ye nan lang inisyal ke tèks la ekri a, epi pou m transfere tou sa avèk la pwezi, la filozofi, la touch filozofik, m panse se yon travay dartizan e ou tankou yon peintre des mots lè w ap fè tradiksyon, sitou bagay ki genyen e touch powetik, filozofik e sa yo rele wè pi devan pandan bagay la pako vini an. Trè byen. E mwen la, mwen lè ap mache sou nou la pou n pran premyè poz nou. Donk, ban m mande w, e ou pran premye pri avèk Belo. Pale nou de eksperyans sa, paske pou mwen menm, lè nou di nou patisipe nan yon konpetisyon kèlkonk, 10 premye yo, oke, se yon pakèt afè, 5 premye yo ankò plis, men lè w premye a, kòmsi sa ou on top of everybody else, kòmsi, pale nou de eksperyans sa. Premye pri m pran a Belo, Drôle de coïncidence se yon tèks ki ekri an anglè, ki rele Citizen of the World. Konkou a fèt, m kwè, ann Angletè. E li gon touch entènasyonal ladan l. Lè ou se yon Ayisyen, lang natif natal ou se kreyòl, epi w aprann fransè, anglè a vin twazyèm lang ou. E petèt, tradiksyon an vin katriyèm lang ou. Men, le don de la poésie plane au-dessus de la langue paske l ap itilize lang nan kòm yon zouti pou l transfere yon bagay ki dimansyonèl a yon bagay fizik. Donk, tèks la ekri an anglè e mwen si ke gen moun ki fèt nan peyi anglofòn, si yo li tèks la, yo p ap gen enpresyon ke se yon moun ki inisyalman pale kreyòl e dezyèm lang li se fransè, epi vwala ke tèks la avèk melodi Belo a genyen konkou a ann Angletè sou yon bann peyi ki te patisipe, e kòm nou te di okòmansman, y ap efase memwa nou, nou pa gen bagay sa yo k ap pase kòm egzanp pou jèn yo, men sa nou ka fè nasyonalman, men sa nou ka fè entènasyonalman. Et ce sont des cadeaux dimensionnels paske Ayiti pa genyen sèlman bote dè plaj pou ap gade, men li gen, lè w nan kilti ou nan art, ce sont des bagay dimansyonèl li ye. E monchè, lè w ap gade, ok, tèks, paske w ap gade menm an anglè a, nou still ap fè bri. Donk, nou pa limite la, paske n ekri l an kreyòl, baton n ekri l an anglè, n ap frape moun. Donk, kijan w pwoteje travay sa a? Paske nou konnen nenpòt moun gen dwa vini la, li pran tèks ou epi l ap ouvè kò l avèk li, ou pa gen okenn kontwòl sou bagay sa a. Men kijan w pwoteje tèt ou nou ka di dwa dotè nan sans sa a. E anvan m al nan dwa dotè a, m bliye adisyone ke nou gen yon lòt pri avèk Belo an 2020, avèk yon mizik ki rele Èda, e li sou konbyen peyi Belo genyen tou lè 2 pri yo. E donk sa se te yon adisyon. Fèzè nat pa ka fè nat pou l dòmi atè. Sa vle di, ou pa ka pran zèv atistik ou epi w lage l tankou ti kabrit nan savann. Donk mwen se yon powèt pawolye ki pwoteje pa la SACEM ki yon sosyete dwa dotè a Pari an Frans. Li pwoteje mizisyen, aranjè e otè. E dwòl de koyensidans, kiyès k al enskri m an 1994, se ankò Bitova ki pati avèk tout mizik ke m fè avèk li yo, epi l rive, li pran tout dokiman m, epi depi lè sa a, mwen pwoteje pa la SACEM. Donk, e dwòl de koyensidans, e m pa konnen si sa ap janm rive an Ayiti, kote ke w ka bon gon bagay ki efektif, kote ke si moun nan fè mizik, ou gen 12 milyon dabitan, ou gen tout depatman sa yo k ap jwe mizik la, epi moun nan gan dwa, lè radyo yo jwe l, televizyon yo jwe li, yo stream li, epi kòm s on pwopriyete entelektyèl li ye tankou tout bagay ou posede, e ke mizisyen an gen dwa gen yon estati ki legal an Ayiti e ki ap viv de mizik li tou. Hey kòman nou ye? Non pam se Guy Wewe wi jodi a m vin pale nou de yon chèn YouTube kap fè yon gwo travay Daniel's Station Daniel's Station se yon chanèl ki pwomote ekselans ayisyèn nan li chèche ayisyen kap fè travay ekstraòdinè atravè mond lan ayisyen ki gen talan ak potansyèl nan lide pou kreye yon sous denspirasyon pou jèn ayisyen ki pèdi espwa yo e pou tout lòt moun ki vle aprann de ayisyen. Ou ka gade l chak lendi 9 è diswa sou chèn YouTube li Daniel's Station. Enskri sou chèn YouTube la pou ka toujou okouran de tout videyo li poste. Swiv li sou paj Facebook li Daniel's Station. Pa bliye Daniel's Station se stasyon pa w la. Ann avanse! E m ap gade dekò a dèyè a, e fò m felisite w, m renmen, m wè gita, m wè machin nan, ou konprann, m wè rakèt yo, byen ke rakèt sa yo se sipoze epòk Althea Gibson, moun sa yo, ou konprann, donk m gentan wè se yon spòtif, ou renmen spò a. Donk, monchè, nou pral antre nan poz lan la, men m gon pakèt lòt bagay pou m mande w, paske ou menm avèk Bitova, nou kòmanse lontan, e m panse nou te nan menm katye tou, donk m ta renmen tande istwa sa a, donk n ap pran ti poz lan epi n ap tounen talè. Notre émission phare Daniel's Station avec l'hôte charismatique Daniel Pierre. Abonnez-vous et activez les notifications pour ne pas rater le Daniel's Station. Rendez-vous sur le YouTube channel Daniel's Station pour des lundis remplis de rire, de découvertes et de moments exceptionnels avec Daniel Pierre. Rejoignez-nous chaque lundi à 21h sur le YouTube channel de Daniel, Daniel's Station, pour des épisodes hebdomadaires palpitants. Welcome to Rent for Us, an event and party rentals business. For all your event and party rental needs, including tables, chairs, bouncy houses, antique items, and all other accessories, think Rent for Us. For birthdays, house decorations, special holiday dinners, and tea parties, think Rent for Us. You can email us at info@rentforus.net or call us at 407-283-2075 or visit our website at rentforus.net. Nan pati sa, nou gon pakèt bagay pou n kouvri, m espere m gen tan pou n kouvri yo. Monchè, kolaborasyon avèk Bitova, men jis avan m antre nan kolaborasyon Bitova, m konnen w pran lòt pri avèk lòt atis, ou pran pri avèk Emeline, m ta renmen w pale nou de pati sa, e n ap retounen nan konkou American Airlines, kote ou fè mirak anba sa. Donk, ann antre nan detay sa yo. Ann pran, kiyès m ta pran avan la? Bon, ann pran e sa w fè avèk Emeline, e pri ke w pran avèk Emeline. Pale nou de eksperyans sa. Alò, se pa mwen k fè mirak la, se Bitova. Men sa k pase. Bitova deside ale nan konkou, dezyèm konkou American Airlines, ane 1987, 1988. Li ekri Lage l, li fè pawòl e mizik, epi s on jèn frè Emmanuel Oba, dayè ke nou tout konnen, ki chantè mizik mizik, e chante chante a. Chante a sòti premye pri. Epi li te mande m ekri yon dezyèm tèks, m ekri pawòl Kole Zepòl, Bitova fè melodi a, epi nou mande Emeline pou chante l pou nou. Donk, se te premye gran pri ke Bitova pran, li fè de kabès, tankou m renmen di, premye e dezyèm pri. Donk, mirak la, se Bitova ki te fè l, mwen menm mwen patisipe ladan l. An palan de Bitova, ou kòmanse lontan avèk Bitova depi lekòl. Donk, kijan amitye sa a, paske kounye an nou kite kad sa a, se frè nou ye, paske de epòk a jounen jodi an, de karyè mizikal, de albòm ke w fè avèk Bitova. Donk, pale nou de eksperyans ou pou kòmsi w ap evolye, w ap grandi, w ap devlope de fason atistik o kote de Bitova ke tout moun konnen, ke nèg sa a, talan misye, bon, nou pa menm bezwen pale plis. Donk, pale nou de eksperyans ou, ou menm ki close avèk misye. Sa se yon bèl tranch atistik nan vi pa mwen e nan vi pa misye. E obsève Valcin 2 k ap penn tablo ke n sot pale yo, se tankou yo t ap prepare m pou m al fè de rankont avèk Bitova e de kreyasyon avèk Bitova. Paske pa bliye ke papa Bitova se Charles Oba ki pent. Papa misye mouri an 1969, mwen, je crois. E li kite tout tablo yo nan yon grenye anlè. Donk, lè m vin ap fè reto nan Kolèj Sen Pyè, mwen vin kondisip Bitova. E nou toujou renmen di kondisip vle di konpayon detid. Donk, kabrit Tomazo, menm plim, menm plimaj, pase pran m ma pase chache w, zago sou kòn pouse sou fatra. Li fèt 25 mas, mwen fèt 3 avril, nou nan menm klas, n abite 3 ou 4 ou 20 minit, 3 riyèl ou 20 minit de mach. Lè w ap etidye, w ap travay matematik, fizik, chimi, epi ou genyen lòt apò sa a, atistik sa a, li vin devlope yon bagay ki odela de koze akademik lan. Zanmitay, frè. Paske le pli souvan, se ka pa moun ki sot nan menm branch trip avè w la ki frè w. Se petèt yon moun ki gen menm optik avèk ou, menm apwòch filozofik avèk ou. Donk, m konn ap reflechi de bagay, oudimwens misye ap reflechi yon bagay, epi nou fè silans, paske silans fè plis bri ke bri. Epi lè n rekòmanse pale, n reyalize lè n te fè silans lan, n t ap reflechi menm bagay. Donk, lè w wè senbyoz atistik sa fèt, w ap gade e m fè de chanson avèk misye ki petèt ap travèse de tan akoz de nivo powetik la e nivo melodik la, se tout apò sa yo ki rantre nan ekwasyon an. E misye se yon pent tou. A, gen anpil moun ki pa konn sa, Bitova se yon pent. E misye penn yon tablo an 1985, chak kou m al lakay li, m ap gad tablo a, misye di, men, pas, pito m pote tablo a lakay ou a gade l wa e kontèks. Tablo a te rele Tab dekòl. Mwen fè yon mwa edmi, chak jou m ap gade tablo a, m ap obsève tablo a, m ap li tablo a pou m tradui tablo a an mo. Epi finalman, m ekri tèks la. E Tab dekòl, w ap wè ke lè w gade tèks la, tèks la retranskri sa misye gen nan enspirasyon l lan, li te mete nan penti a. Table d'école, twal Doba Bitova, 1985. Quand de l'échelle le barreau s'est cassé, le mur s'est érigé plus haut et plus sublime, inaccessible cime. Et la lampe du temps, tout éteinte, à l'ombre des cieux suinte, et la nuit et les voiles sur la face des étoiles. La cave immortelle s'ouvrait dans le noir, comme une saison de foire où dorment les écritures. Alors, entre le cœur et l'aventure, peinture de la parole, de la table d'école. De la peinture à la mélodie, de la peinture à la poésie. Donk, preparasyon sa a, mwen dwe l a Valcin II. Men a don pèsonèl ke Yahweh ban mwen an, paske m ka rale penti a, mete l nan mo powetik, epi l al nan melodi, epi ou gen enpresyon ce sont des choses différentes. C'est la même source d'inspiration, men sous forme différente. Donk, nèg la w ap jwe foutbòl avè l, w ap jwe ping-pong avè l, tenis, n ap jwe tenis New York, m vin pwofesè nan jwe avèk misye. Donk, nou fè yon pakou dan lavi ki ale odela de lyen sangen ke w ka gen avèk yon moun, paske mwen se frè misye atistikman, mwen se konpayon detid li, epi m se zanmi l. E jiskaprezan, n ap travèse letan nan bèl konvèsasyon, nan bèl obsèvasyon lavi. This is Daniel's Station. Watch Daniel Pierre on his YouTube channel, Daniel's Station, every Monday at 9 p.m. Monchè, se bèl bagay, man. Bèl bagay. Kòmsi w ap reviv, w ap reviv de moman, man. W ap reviv de moman, ou fè nou reviv tou. E lè w pale de ou kanpe devan tablo a, epi pou w ap tradui tablo a. Ou konn kisa k ap pase nan tèt mwen? M ap sonje lekòl, lè yo ba w yon sijè, epi yo di w kòmante. Ou wè? Donk, ou ka chita devan fraz sa a pandan lontan, ou pa ka ekri anyen. Men, lè m ap pran kad pa tablo a, e w ap gade tablo a, se la talan an, se la pou mwen menm ekselans lan. Paske m pa ka parèt sou yon tablo pou m ap li l, pou m ap ekri yon tèks. Se pa, ou konprann, m pa kapab. E fò m konprann ke m pa kapab. Èske w wè sa m di w? Donk, tandi ke ou menm, ou gen talan sa a, ou ka parèt sou li, epi ou gade l, epi tèks la ap jayi. Sa se yon bagay ekstraòdinè pou mwen. Sa se yon bagay ekstraòdinè pou mwen. Paske li pa osi senp. Paske lè nou repran, gon pakèt lòt tèks ou ekri, e m ap gade la, ou gen Dènye won ou ekri pou Rutshelle, wè, e ou gen Pi pre mwen, Sonje Ayiti, Fèmen je w, ou gon pakèt tèks, kòmsi, si w ta pran eksplike nou nan ki sikonstans ou ekri ba, m gen enpresyon n ap fè plizyè cho, on cho a pa ka sifi. Paske tèlman gen bagay, men tèlman gen eksperyans de bagay ekstraòdinè ke w fè. Mwen menm m panse lè w chita, w ap retounen back, ou ka di, ou fè yon bon travay man. E m panse Ayisyen apresye travay ou, nou admire travay ou, paske mwen menm pa egzanp, e m kwè gen anpil moun ki konsa, lè m ap tande mizik, m pa sèlman tande vwa moun nan, m tande sa moun nan ap chante a, tèks la. Ok, m pa bezwen konnen si se anglè, si se espanyòl, kèlkeswa sa l ye a, m ap pito chèche tradiksyon an pou m ka konprann kisa moun sa ap chante de li nan jan l ap chante l la. Ou wè? Donk, monchè, bravo, e ou byen travay, men m kontan dèske m jwenn opòtinite a pou m ka ap fè ti konvèsasyon sa avè w pou n ap pale de bagay sa yo, man. Opòtinite a, li pa ale nan sèl sans, paske sa w ap fè a, m pa ka fè l tou. Imajine w ke m pa kab ap reflechi tout kesyon sa yo. E w ap fè m al di de bagay, se ou k mennen m la. Donk, ou panse si m te de lòt kote kamera, m te ka fè w fè sa? Donk, sa vle di ke valè sa w ap fè a, mwen menm m apresye l anpil. Chak kou yon moun mete yon platfòm konsa pou pwomote ar ayisyen, sitou nou gen anpil bagay ki pa prale trè byen avèk nasyon nou an kounye a. Wè, wè, trè byen. Monchè, mèsi pou mo yo. N ap pale kounye a de fòmasyon e transmisyon. Lè pa egzanp, ok, ou gen tout bagay sa yo. Ki, m konnen ke ou resamman travay sou de atelye anba a, pa vre, pou jèn yo. Donk, pale nou de eksperyans sa a, epi sa m t ap pwofite mande w tou, pandan w ap antre nan detay sa yo, se ki pi bon mwayen k genyen pou retransmèt talan sa a? Sa se yon bèl kesyon, se li toujou kenbe m a kè. E mwen te genyen yon zanmi Ayiti ki rele Gary, e last name nan yon ti jan echape m kounye a. Misye òganize yon bagay kote ke san m pa deplase de Georgia, epi li mete m sou ekran, mwen te fè pati ekriti la, epi gen yon atis, trè bòn chantez e konpozitris, ki rele Donazie Theodore, epi ki te fè pati melodik la. E imajine toi, premye jou a, ou fè ekspoze sou ekriti, ou bay teknik e avèk tout eksperyans ke w akeri atravè lèzane. Epi kounye a la, yo ekri tèks. De lè yo ekri tèks la nan fen jounen sa a nan atelye a, kounye a la mwen menm fò m fè nwit lan pou m fè tèks yo vin tèks. Genyen e patisipan ki ekri yon fraz, ki ekri de fraz, genyen ki ekri tout yon tèks, e pafwa se pa volim nan ki pale de kalite a, se sa w ap di an peu de mots. Paske gen yon powèt ki rele Sito Cavé ki di w, il faut apprendre à ne pas trop dire. Donk, kounye a la, pou m, lè yo pa di anpil pou m di yo men sa w ta ka devlope, men kijan w ka devlope l. Lè w devlope l twòp, ou di twòp bagay, men kijan w ka redui l pou vin retire kò w nan kantite a pou tonbe nan kalite a. E nou te fè yon dezyèm sesyon Okay, premye sesyon an te fèt Pòtoprens, dezyèm sesyon an fèt Okay, Okay te gen 17 patisipan. Sa vle di ke nan nwit kote jounen an fin pase, yo ekri tèks la, demen maten lè y ap parèt a 9 è di maten an, m gen 17 tèks pou moun Okay ki pare, m gen 15 tèks ki pare pou elèv Pòtoprens. Yo pa t fèt menm jou, men m ba w kantite a nan chak. Men sa k rive, se eksperyans mwen ki pèmèt mwen kapab rantre nan ide yon moun, ekri otou de sa li ekri, ekri avèk li ou ekri pou li. E kote reyisit la, se lè yon pawolye kapab ekri yon tèks an antye, li tèlman rantre nan fib atistik entèpretatè a, entèpretatè a te ka menm bay tèt li manti, li panse ke se li ki ekri tèks la. E sa rive souvan, kote ke moun nan pa t ap janm ka di dot bagay nan istwa l, epi se mwen ki ekri bagay la. Pou li ankò. Men, yon bagay ki enpèsonèl pou mwen. Men, ou plonje nan enspirasyon w, tankou w ale nan monn pa moun nan, nou prèsk ka di ke w antre nan tèt moun nan, ou pran plas li. Pa egzanp, si m bò bòdmè, gen yon fèb lantye, m ap pran plas li. Yon timoun k ap monte yon kap, m ap pran plas li. Yon timoun k ap teke mab, yon tifi k ap sote kòd. Tout powèt pawolye a kapab rantre nan mond moun yo, li ekri pou yo, tankou se moun nan k ap ekri pwòp istwa l avèk pwòp mo l, tandiske se mwen menm ki rete pa dèyè, kamoufle, enkoni, epi. Donk, la passation du savoir se youn nan bagay ki pi enpòtan. Si w konn yon bagay, si w konn fè yon bagay, li mouri avè w, li pa gen enpòtans. E sitou nan sa m ap fè a, se nan mizik. E donk, se sa k fè mo a rele jenerasyon, passation des gènes, men si w ale nan kreyasyon, passation de savoir créatif la, ke w ap, pou l pa mouri avèk ou. Paske pa gen ankenn avantaj pou w gen yon bagay epi w ale avèk li. Dayè, ou vin san anyen, w ap retounen tankou yon boutèy san anyen. Transform your space with MIPA Cleaning Services. From pressure washing to professional janitorial solutions, housekeeping, carpet cleaning, fridge and oven scrubbing, stress-free laundry services, and even cabinet organization. We're here to make your home or business spotless and inviting. Experience the MIPA difference today. Call 321-527-1721 or email md@mipagroup.co for your free quote. Because when it comes to cleaning, we've got you covered. Mesdames et messieurs, vous êtes sur Daniel Station. Suivez Daniel Pierre sur sa chaîne YouTube, Daniel Station, tous les lundis à 21h. Lè m ap gade nan pòtfolyo w la, m ap gade tèks ke w ekri sou melodi Bitova yo, ke nou konnen, tèks ke w ekri sou melodi Belo yo, ou ekri tèks, nou te di sa, sou pou Rutshelle, byen antandi, ou ekri tèks pou Tamara Suffren, ou ekri tèks sou pou Alexa Cherelus, ou ekri pou Donazie Théodore, ou ekri Wouli, ke nou konnen, ke n admire tou, ou konprann? Donk, ou ekri pou Coralie Hérard, nou pale de Ralph Thamar, ou ekri pou, ou ekri sou e melodi Ralph Condé, kòmsi Théophile Jadot, tèlman gen tèks, tèlman gen bagay, monchè, eskize mwen, m pa vle moun yo panse, m pa vle fè de jalou, men si m pa site yon non, padone mwen pou sa, paske bagay yo anpil. Donk, m ta renmen ou pale nou de eksperyans Ralph Thamar. Donk, lè n ap leve, e mizik antiyèz, zouk sitou, ou konnen kijan jenès lan te ye, nou apresye e mizik sa yo anpil. Donk, lè kounye a w rive nan yon faz kote ke gon Ayisyen ki ekri yon tèks, e se tèks sa a ke Antiyè ap chante a, ou konprann sa m di w? Donk, pale nou de eksperyans sa a. Genyen yon konpozitè, trè bon konpozitè e aranjè ki rele David Fakè. Dayè, se li menm ki pwodui dènye albòm Bon Bagay Beethova Hoba a. Rèv misye, se pou l ekri yon mizik pou Ralph Thamar. Epi, misye fè melodi a. Misye apwoche m. Misye di m, Jean Winer, e men sa m fè, men m ta renmen, e se Ralph Thamar ki chante l. Men depi w ap tande melodi a, misye tèlman taye rad la sou kòd vokal Ralph Thamar, depi w ap, menm si w pa mizisyen, depi w ap tande mizik la, ou wè fòk se Ralph Thamar pou ki ta chante yon mizik konsa. Se la bote nan kreyasyon misye. Misye konn pou kiyès l ap fè l, ki kalib de chantè, paske fò m di w, se pa fè yon bann bagay ak vwa w ki chantè a. Dayè, la kòd vokal issue de ADN ou. ADN ou, se la substance fondamentale de toutes les cellules vivantes du corps. E ADN nan ap vibre, li gon frekans. La corde vocale est l'instrument biologique physique le plus important de la terre paske li pa bezwen yon enstriman fizik, li son enstriman òganik, byolojik. Ralph Thamar, daprè mwen menm, se petèt l'une des plus belles voix de la terre. M pa di de la Martinique ou des Caraïbes, ou di mwens pati mond sa, ou di mwens epòk sa, non. De la terre. E m ka di sa pou trè peu de chanteurs. M pa fè djòlè pou misye, m pako janm rankontre l fizikman. Gen diferant fason pou rankontre yon moun. Se kapab l'un des plus grands chanteurs de la terre. Misye chante san efò aparan, men teksti ki nan nòt yo, menm lè ke se pa li k fè melodi a, li gen yon lòt kote l ale avèk li. Donk mentnan, yon konpozitè ki genyen tout esperans sa a nan yon melodi ke l fè e l reyisi l, vin kote yon powèt pawolye, fò l pa desi. Donk, a mwen menm de jwenn yon sijè planetè pou chantre planetè kòm Ralph Thamar. Donk, sa powèt pawolye a ka fè, l ka ekri sou yon melodi ki fèt deja. Powèt la pa ka fè l. Powèt la ap pran tèks li yo mete an mizik. Men powèt pawolye a li son powèt, men li espesifikman ekri pou lamizik. Donk kounye a la, dans l'inspiration, lè w ap travay sou yon melodi ki fèt deja, li posib pou powèt pawolye a, d'une certaine façon, transpòte l dans le moment de l'inspiration du mélodiste. Epi, kòm misye pa pawolye, David Farquet, konn wè lè w pran yon sitwon ou prije l, fò m prije melodi a epi pou m fè mo a tonbe. Se pi bèl fason m te ka di w kòman pou m jwenn yon bagay ki non sèlman satisfè melodis la, satisfè mwen menm k ap gade Ralph Thamar ki pral voye yon mesaj planetè, epi travay mwen menm avèk misye a, pwezi, melodi, fò l tonbe nan gou Ralph Thamar ki yon nèg ki pa fasil ditou. Li pa chante nenpòt ki bagay. Donk, tèks la rele Oubliyèt e c'est la planète. Misye ap voye yon mesaj fas a mond atifisyèl la k ap anvayi mond byolojik e natirèl la, epi se tankou n ap tonbe nan transimanis, kòmsi nou pa imen ankò. Epi misye kòm ce type de chanteur, kalib chantè sa ki nan elevasyon e transpòtasyon e levitasyon chante sa, misye voye yon mesaj ba limanite, li di atansyon, attention à la chosification et à la zombification électronique. Non, e bagay ekstraòdinè, man, ekstraòdinè. Monchè, e alò, nan kesyon m rete yo, m vle gade kote literè la avèk atistik lan. Paske, nòmalman, lè w ekri, oke, ou ekri, ou pran ou pran aspè sosyal la, ou pran politik la, ou wè sa m di w, e lè se tankou de bagay idantite, ou pran, ou gade tout kote sa yo. Men èske lè w pral ekri a, èske dèfwa ou gentan premedite sou sa a, ou di oke, demen oubyen nan fen semèn nan, m ap ekri sou politik? Oubyen èske ou leve swivan jan konjonkti aktyèl lan ye, epi ou di w ap ekri sou li? Kijan pwosès sa a ye, si w ka eksplike l? M renmen kesyon sa anpil, e petèt se premye fwa yo poze m kesyon sa a. Mwen pa deside sou sa m pral ekri. E yon powèt s on obsèvatè. Ou gen dwa gade yon bagay jodi a, epi l parèt nan yon tèks 20 an aprè, hein. Ou gen dwa wè l une minute de cela, epi l parèt nan next text ke w ap ekri a. Paske pa bliye, osito ke w monte tren enspirasyon an, le temps n'existe plus. Pase, prezan, fiti, se tankou yo vin, tan vin yon klwazon dimansyonèl ki separe 3 kadran de tan sa yo pou tout bagay pa rive an menm tan, men nan tèt powèt la, e li gendwa se yon aspè politik, epi se gendwa se jan yon zwazo vole la, yon abèy, yon papiyon, yon cheniy, yon krikèt chante, epi paske bagay sa yo chante a 432 hertz, li deklanche yon bagay nan mond fizik e dimansyonèl powèt la, epi li monte tren enspirasyon an, epi w ap gade, w ap ekri si. E paske si m planifye pou m al ekri si, si m pwograme pou m al ekri si, se yon bagay k ap twò mekanik. Gade depi ki lè, 1977, m ap gade tablo Valcin II, jis an 1985, 86, m al antre bagay sa yo nan 2 premye katren. So, gon moman, bagay la di w, gon jan pou w ye, men gon tan pou chak bagay. Un temps pour chaque chose. M pa bouskile pase a, m pa pouse fiti a twò lwen, m ret nan prezan an, epi sijè yo, y ap melanje, y ap antre youn nan lòt, men sa depan de ki mood, ki jan w leve, ki mesaj y ap ba w bay. Paske anfèt, gen de bagay ou ekri. Li si ke ou santi ke ou pa ta ka jis rete w imajine sa. E ban m tou mete yon ti presizyon, se pa la muse, c'est l'inspiration. Seule l'inspiration est donnée par le créateur de la vie qui est Yahweh. Bravo. Non, bon bagay, man, bon bagay. Paske vreman, ou pa ka annik rete, paske gen de bagay ou ekri, apre fò w di, kèt, kijan m fè ekri bagay sa a? Ou konprann? Donk, enspirasyon an, a wè. So, ou konprann se yon bagay ki diven. Wè. Ann pale de Koralen. Ou gen anpil omaj ke w fè a de moun, ou konprann, donk, tankou m di moun yo, bagay yo anpil, men m pa vle pa manyen yon seri de pwen enpòtan. Donk, ou gen omaj ou bay Maurice e Sixto, ou gen omaj sa a Claude Martineau, mizik sa a. Donk, ou gen lòt toujou. Ou gen toujou wi, e m ap gade la a, ou gen Geometry of Time, dokimantè, konprann, ou genyen Detripay, Belo, kòmsi gen bagay pou moun yo al di, kèt mesye, m pa t konn sa a non, ban m al gade sa sa ye. Pale nou de eksperyans omaj lan, paske m toujou renmen di sa, m sonje m te gen yon guest mwen t ap pale, m ap di, si nou te ka fè de tribute pou atis yo, pou moun enpòtan yo, pandan ke yo vivan an, pou yo chita y ap asiste, ou wè. Emeline chita l ap asiste de jèn atis k ap entèprete mizik li, de tèks ke w ekri ki deja achive, de jèn powèt kounye an ap enspire de bagay sa yo, y ap ekri, y ap ba w chan, pandan ke w la w ap viv bagay sa yo. E tant d'autres grands artistes, de maestro, tankou Dickens Princivil resamman m fè entèvyou avèk li, kòmsi w ap gade moun sa yo ki merite omaj pandan ke yo la. Donk, kisa k pase nan tèt ou ki fè w pran inisyativ sa a ou wè l te nesesè pou bay moun sa yo omaj? Pou mesye sa yo, m pa t vle yo pase tankou otè pwovèb ayisyen yo. N ap repete pwovèb ayisyen chak jou, pèsonn pa konn kiyès ki ekri yo. Otè enkoni. E lè w rasanble yo nan yon liv pou kont yo, w ap li de pwovèb an pwovèb, ou reyalize gen yon nivo powetik e filozofik dan lè pwovèb ayisyen, epi n pa menm konn kiyès ki te ekri bagay sa yo. Pa egzanp, m te toujou vle fè yon omaj a Maurice Sixto, e mwen toujou pa konprann kòman les œuvres de Maurice Sixto pa etidye nan kourikoulòm lekòl atravè toute la République d'Haïti. E tandiske a la Martinique, Guadeloupe, y ap etidye Maurice Sixto. Donk, m kontèks pou m te tankou di ke Maurice Sixto est le grenier de l'art haïtien. Pa genyen yon disiplin atistik, pa gen yon ide filozofik e powetik ke w ap pale de li, ou p ap jwenn yon bagay pou w di de Maurice Sixto. Maurice Sixto est le Dessalines de la littérature haïtienne, le Makandal de la littérature haïtienne, le Toussaint Louverture, Catherine Flon, tout medam yo tou ki te nan istwa a. Paske Maurice Sixto, qu'on le veuille ou non, chak Ayisyen ki nan disiplin atistik al gad ki kote ou gen enfliyans Maurice Sixto. Donk, Wouli Saint Louis Jean, ki le poète des chanteurs, ou du moins le chanteur des poètes, li wè tèks sa a, epi li ekri yon melodi ki pran men pwezi a, epi l mennen l pwonmnen nan lari pou reveye la mémoire de Maurice Sixto, ki yon moun ke n pa janm te dwe anpase n de li menm. Se la menm choz ke m fè pou Jean Claude Martineau, e non atis li se Koralen, l ap viv toujou li menm, li Monreyal, e li ekri yon tèks ki rele Flè Dizè. Monchè Daniel, gen de tèks ki ekri, li depase kad yon lang e yon kilti. Daprè mwen menm, Flè Dizè, si yon moun pa tande l, de Jean Claude Martineau, Koralen, pèdi yon, envesti yon 10 minit al tande li, c'est la plus belle pièce poétique ki janm ekri nan yon lang. Li ekri an kreyòl inisyalman, men mwen byen di se pi bèl pyès powetik ki janm ekri nan yon lang. Nan peyi nou gen yon ti flè abitan rele flè dizè. Yo di ke l louvri chak maten o moman dizè ap sonnen. Se yon ti flè wouj san pretansyon, li pa ni gwo ni santi bon. Li pouse nenpòt jan l konnen, nan raje olon gran chemen. Men si w pa ka swiv on grenn myèl, si w pa konn chemen papiyon, w a pase sou li w pa wè l, tèlman l kache anba gazon. Lè m ap pale de flè dizè, se pa on ti flè sèlman m wè, se tout on epòk nan lavi m k ap fè toubiyon nan lespri m. Donk, pou m ouvè on fenèt lengwistik entènasyonal sou on èv osi de valè konsa, foli pran mwen, m al tradui tèks la ann anglè. E madanm mwen se pwofesè lekòl, li di trè byen, nou chita nou edite l ansanm, epi li di tèks la. Flè Dizè. In our country, there's a little flower, the peasants call it Flè Dizè. They say it unfolds each morning exactly around 10 a.m. It's a little red flower, not conceited. It's not big and it's scentless. It just grows anywhere it can find. Kounye a la, se jis an dezyèm m al tradui tèks la an fransè. Epi ide ap jèmen nan tèt mwen kote ke, oke, si m fè an fransè, an anglè, pou timoun ki aletranje, ayisyen ki pa rive nan nivo kreyòl sa a, yo gen dwa konnen sa Koralen t ap di a. Donk, kounye a la, mwen bay yon ouvèti lengwistik pou yo konprann. Epi, m fè de mizik, youn chante pa Az ki Monreyal, epi yon lòt ki chante pa Belo, men konpozitè a se te Johnson Saint-Cyr ann Ayiti. Epi, le 15 oktòb ane pase, devan misye, nou reyalize yon omaj pou li, e li di se pi bèl jou nan lavi l, yon nèg ki prèske ap rive nan 90 an, Pou ou bay, ou ba l on tribit konsa, epi l di w se pi bèl jou nan lavi l. Sa te fè m byen. Paske lè w bay, lè w resevwa, w di mèsi. Men lè se moun ki bay la ki di mèsi a, mèsi a vin yon mirak. Misye ap di m mèsi paske m reflechi sa, epi mwen nan kè m m ap di non, se mwen k ap di w mèsi ke w te ekri sa pou m vin fè sa. Non, se yon bagay admirab, se yon bagay admirab paske e se sa nou di la, e paske lè w gade moun sa, valè moun sa, sa l reprezante a, e gon lòt moun k apresye l e li wè apresyasyon an, sa fè l byen, sa fè w byen, e gen tout yon jenerasyon ki ka pran enspirasyon de moman sa. Wè, donk mwen, sa yo, m aplodi bagay sa yo. M aplodi bagay sa yo. Bravo. E mwen te ankadre pa Garnel Pierre, e ki Pwen Vigil, pou fè tribit la. Epi chèf de seremoni an, se te Sandra Rabouin, ki dayè se yon powetès e ki te di tèks la an fransè. Donk, e pou m pa bliye, pou moun pa fè jalouzi. Wè, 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 trè byen, trè byen. Trè byen. N ap rive nan fen emisyon an, men e m vle mande w, projets à venir yo, si w ka pale nou de sa, ki sa ki nan dyakout e Jean Winer pou pwochen jou yo, ou konprann, epi apre sa w a pale nou d on mesaj pou jenès, e jèn powèt yo, ou konprann, jèn ekriven, jèn pawolye, e m gon lòt kesyon ankò m vle poze w, ann ale. E pou sa ki nan dyakout mwen, moun yo toujou ap di nan pwovèb la, kwoke dyakout ou kote men w ka rive. Men ou konn sa grann mwen te di m? Ti gason, kwoke dyakout ou kote menm lè w ajenou ou ka wè anba l. Sa k nan dyakout la kounye a la se yon liv ki rele L'alcôve du vieux poète. M ekri pou tout moun ou konnen yo. Kounye a chak atis yo vin yon chapit nan liv la. Epi kounye a la chak mizik ki pibliye yo, m ap bay anekdòt e kote filozofik, powetik, dè non-di ki pa di nan tèks la. Paske lè w ap ekri, se pa tout bagay ki di ak mo yo. Fò w kite espas pou imajinasyon moun ki pral li a, ki pral tande a. Donk, premye chapit liv L'alcôve du vieux poète la, nòmalman se Bito Varoma. E epi jiska jèn ke m ap ekri pou yo kounye a. Men, de kòmansman jiska lafen, gon lòt sijè atravè lè chapit ki prèske ou ta ka di yo pa menm gen relasyon, men se espre m fè menm paske m gon lòt mesaj m ap voye. M pa ekri liv la pou m fè enteresan, pou m di m ekri pou entèl, m ekri pou entèl, m ekri pou entèl. Sonje sa byen, tout sa ou fè, se yon mesaj li ye. Ou menm antanke labou, sa w ap fè a pèsonèlman e labou yo ye. Se mesaj la ki enpòtan. Donk, m gon yon lòt sijè transvèsal, se e lè w li jiska la li, LIE, epi w di, o, e pa misye t ap di yon lòt bagay de kòmansman jiska lafen? Se pa chèlbè l ap fè de kesyon de atis li ekri pou yo, non. Donk, Epi m gen yon lòt liv ki rele L'aquarelle des mots, des articles ke m ekri sou atis yo, ki sòti nan Novelis, epi m mete yo ansanm. Epi m ekri yon liv pwovèb kote ke, e alò m pa ekri pwovèb yo, pwovèb ayisyen, men m mete yon jan, m fè yon entwodiksyon, epi gen yon jèn ayisyen ki rele Paul Célestin ki di yo pou mwen, e misye se yon trè bon dizè, epi se Browns ki fè pwodiksyon an. Epi, e dènye pwojè a, se le livre biologique kote ke ou ekri yon bagay epi ou make sure ke moun k ap tande yo, yo pa tande an ven, paske gen yon destinasyon etènèl apati de plato efemè sa a. Paske nou fèt nou vin la, se pa san rezon. Men tan pa limite a lanmò. Gen yon apre. Chache konn poukisa. Li nan ADN ou. ADN, asid dezoksiribonikleyik, asid feu éternel désoxyribo Yahweh le Maître, nucléique au centre de. Nan ADN chak moun ki egziste, ke w kwè, ke w pa kwè, gen yon fraz ki ekri, lasyans li l, li pa konn ki jan l fè la, Yahweh le Maître, le feu éternel qui vit au centre de mon être. Si m ka ekri, mwen fè yon moun pran yon trajektwa espirityèl pou destinasyon espirityèl ou, m se nèg ki pi rich. W ap pale dò la, hein, w ap pale dò la, e monchè fò m bat bravo pou pwojè sa yo. Fò m bat bravo pou pwojè sa yo. Pwojè sa pou chapit ki relye a moun ke w ekri pou li a, e anekdòt, nan, non, sa, non. M pa sonnen klòch la, men monchè, bravo. Bravo, bravo. E liv la yon ti jan inik paske, e ki otè pawolye ki gen chans ekri pou tout moun sa yo? Donk, e sa m repwodui se grann mwen ki te koutiryèz, mwen, lè m piti al Okay, m wè tout moun ap vin pote fil, bouton, twal, epi l ap fè rad pou yo. Donk, li t ap koud yon twal ki ize par le temps, mwen m ap koud avèk les mots ki dimansyonèl, ki mennen w lòt kote, au-delà de cette vie éphémère. Non. Bagay serye. Lè nou pale de ekselans ayisyèn nan, se de bagay sa yo m ap pale. Ou konprann? Kòmsi ou te gen dwa chita. Se pa bagay konsa ou anvizaje. Paske nou chaje bagay pou n okipe. E la a, nou gen anpil bagay kòmsi pou may nou ta sou yo. Ou wè? Men le fait que priyorite, ou bay priyorite a, ou bay valè a, a moun sa yo, pou mwen menm se yon bagay eksepsyonèl, se ekselans lan, se li menm nou preche a. Bon, bravo pou sa. Mesdames et messieurs, vous êtes sur Daniel Station, une station qui traite tous les sujets. Suivez Daniel Pierre sur sa chaîne YouTube Daniel Station tous les lundis à 21h. Se sa k fè e fò moun fè atansyon a koze entèlijans atifisyèl la k ap ranplase sèvo a. Trè byen. Paske nou menm nou se kouwòn lakreyasyon. Si yo chozifye nou, yo zonbifye nou elektwonikman, e yo kre, yo ranplase lareyalite pa lavityalite, se pa lavi sa k te kreye a. E yo fè envansyon, yo pa janm ka kreye. Se sa k fè y ap eseye ranplase tout bagay pa yon prizon elektwonik. Men menm fami ki te fè trèt negriyè yo, se li k posede teknoloji avèk syans sa a. Atansyon a moun sa yo. Sa s on lòt, sa s on lòt bèl sijè ankò, konprann, pou yon lòt fwa. Yeah, paske fò n kite pou lòt emisyon, paske se si, se pa dènye emisyon. Donk, e nou pale de pwojè yo, nou pale de fòmasyon, eksetera. E jenès lan, ou konnen jenès lan toujou li yon priyorite, byenke e nou deyò, byenke jenès lan anba sibi de anviwònman l, men lefèt ke teknoloji an still pèmèt li wè, pèmèt li tande e apresye e aprann. e l ka toujou sèvi a bagay sa yo kòm sous enspirasyon. Donk, nan kontèks sa a, nou kapab pase mesaj sa a pou jèn moun sa yo. Kisa mesaj sa a t ap ye? Jèn powèt ki tande w la a, ki wè, a, oke, m te toujou gen vizyon sa a. Misye ankouraje m. Ki jan de mesaj ou ta ka pase pou yo? Premye bagay, idantifye don w e talan w, e pou ki moun w ap travay e ki misyon w genyen, ki vizyon w genyen avèk don an. Paske mwen menm, pou mwen menm, l'art est un art si et seulement si l'art est un instrument de combat. M ap konbat pou popilasyon lokal mwen an e pou la popilasyon global paske an fèt l'humanité est une seule famille et la terre est un seul pays. Donk, lè w fin rekonèt ke w gen don dekriti a, kounye a la fò w gen yon vokabilè. Fò w li. Fò w li moun ki te vin anvan w yo, tankou m fè Maurice Sisto, Jean Claude Martineau, e m fè omaj a yo menm. E fò w li moun ki k ap viv nan menm tranch de tan avèk ou. Men fò w aprann dekante w tou pou pa kopye moun yo, paske malgre ke se mo izyèl yo k ap itilize, men gon fason inik a ou menm ke mo yo vini e gon mesaj tou ou gen pou pase. Donk, teknoloji a, ou gen dwa sèvi avè l pou avanse sa w, tankou n ap fè l la, n ap fè l nan a bon esyan. Men e teknoloji a pa ranplase nivo de kreyativite w. Donk e epi konnen kiyès ki ba w don an pou pa lage don an nan men lòt antite. Paske osito antre dans le monde artistique, pa bliye ke Lisifè se yon gwo powèt li ye, se yon gwo mizisyen li ye. E l pako pèdi pouvwa l. Donk, konn pou ki moun w ap travay, konn ki mesaj ou vle pase, e konnen ke otan ke l fè nwa ann Ayiti, se petèt jou a k pral leve. Gwo koze, gwo koze w di la, gwo koze w di la. Misye mizisyen e l son limyè. E l son limyè tou. Donk, monchè, e dènye bagay m vle mande w, paske m pa t vle bliye, men pandan w ap pale an la, pandan w pale de AI, avan w antre nan pati sa, epi sa vin nan tèt mwen. Ou gen yon tèks ou ekri pou Neyemi. Ok, tèks sa a, alò se sa m t ap di w lè n ap pale de kijan w leve epi ou deside w pral ekri. Paske w ap di la a, ou di se yon pandemi manyetik, se yon adiksyon elektwonik, se yon maladi teknolojik. Kòmsi bagay serye nèt ki, bon, tout sa k ap pase yo la, se si yo aktive e pouse sa lakay ou pou ekri sou sa. Ban m eksperyans sa avèk Neyemi avan nou fini. Tande byen, l'ADN de l'homme se kod lavi a. Donk, sa vle di si yon moun di w li kapab antre yon mikropis nan tèt ou pou l al telegide ADN ou, sa vle di ke ou konn nan ki kan moun nan ye. E imajine w ke Daniel pa ta gen yon moun pou l rele manman, pou w oblije pral mete yon timoun anndan yon vant wobo, pou se wobo k pral fè moun pou moun. Donk gen anpil bagay k ap fèt la, fò n wè ke wi n ap sèvi ak teknoloji a pou nou atenn anpil moun, men an menm tan fò n siveye moun ki posede teknoloji a paske l pa gen bòn entansyon. Li te fè trèt negriyè, mwen di nou sa deja. Kounye a la, ce ne sera plus la colonisation d'une race, ce sera la colonisation de toutes les races par teknoloji a. E moun ki posede satelit yo e entènèt global la, se menm fanmi sa yo. Donk, lenspirasyon vini pou m bay yon warning e m te twouve ke Néhémie Bastien se yon jèn dam ki eksesivman brav. M te poze l kesyon an, m di l m gen yon sijè planetè, èske w brav ase? Li di m, Mesye Pascal, dèfwa wi. M di sèt fwa si, se ta pral se pral oblije tout lè fwa, paske osito w chante sa a, ou p ap ka fè bak. E w ap gade l ap chante chante a, Se li k ekri mo yo avèk vwa l. M pa otè a ankò. Lavi kite ray byolojik, yon adiksyon elektwonik. Sa pi fò pase kokayin, n ap kouri san fren tout boulin. Olografik mond sentetik, yon maladi teknolojik, se yon pandemi mayetik, venen mistik filozofik, planèt terafòme, sèvo refòmate, esklavaj aksepte, nou dakò san fòse, nou dakò san fòse, latè defigire, ekosistèm fware, sezon debalanse, nou dakò san fòse, nou dakò san fòse, lavi n pandye sou entènèt. Rezo sosyal sou falimèt, nou vin pi pre men n separe, fanmi, zanmi dekonekte. Se yon koloni, on ne colonise plus avec la poudre, le fer et les champs de coton, mais avec les dettes, avec la technologie, la science, la religion, les sectes ésotériques, kabbalistiques, pharmaceutiques, alchimiques et tout ça. Men moun yo panse ke demon ak baka ki nan kilti yo, se pa li k nan lòt kilti a. Se menm baka yo. Sèl bagay la, se ou menm, ADN ou ke m sot defini an. Pa gen anyen dot. Tout bagay anba. Se ADN nan ki di kiyès ki otè lavi a. Donk, tèks sa a, se yon avètisman li ye pou moun ki pral di w l ap mete microchip anndan tèt ou, ou dimwens l ap modifye ADN ou, falsifye l ou terafòme l. Osito ke ADN ou falsifye, modifye e terafòme, ou kanpe an kakofoni espirityèl paske melodi k nan ADN nan, li modifye e ou pa ou menm ankò. Wè, monchè, definitivman, e, gwo koze, gwo koze, gwo koze. E gen, kisa ki pi tris, se ke gen anpil moun, jiskaprezan, ki pa ko konprann anyen nan sa k ap fèt yo, donk, e ki pa chèche konprann tou, ki jis prale avèk flo a, ki byen malere. Men, monchè, m tande w k ap pale la, se si odyans lan ap dakò ke ou menm, ou nan yon evèy espirityèl k ap mache tou, ke w konprann. Donk, m aplodi sa. E sur ce, m di w mèsi dèske w te pran tan pou w chita avè m pou nou fè ti konvèsasyon sa a aswè a. Donk, se si, kèlkeswa sa k rete ke nou pa kouvri, nan yon lòt emisyon n ap kouvri yo. Men se jis m te vle di w, monchè, m apresye moman an paske pou mwen menm, pandan m ap fè show sa a, m ap aprann. Ou konprann? M ap aprann de yon pakèt moun, m ap aprann de moun tankou w, m ap tande de istwa, m ap eseye retounen back pou m ka reviv epòk yo, sa m te konn wè, epi men moun ki jwe yon wòl enpòtan nan sa m te konn wè, sa m te konn tande a, men m chita avèk li. Donk, se yon privilèj, m te vle jis di w mèsi pou sa. Monchè, se mwen ki pou remèsye w paske yo pa bay pawolye pawòl le pi souvan. E se li k ap bay moun pawòl. E tankou m di w, fò nou rete enb, pa gonfle tèt nou, pa bonbe lestomak nou. Nou bezwen youn lòt pou n avanse, pou n konprann ti sa m genyen an m kole l ak pa w la, epi n pral pi lwen. Paske se pa yon batay fizik ki la, se yon batay espirityèl li ye. E si w pa gen yon pozisyon espirityèl, e ke w konprann li kounye a, ke w pa konprann li, ke w fè sanblan w pa konprann li, ou kite moun yo ap divèti w nan bagay ki kapab nwaye nanm ou etènèlman, affaire qui te regarde. M pa dèyè pou m konvenk pesonn, men m dèyè di w, chak sa m di yo la, fè yon ti rechèch sou yo, epi m pa bezwen foumi vin di m lè m mouri, paske depi m mouri m ale nèt. Wè, wè. Monchè, Jean Winer, se yon plezi, se yon privilèj. M di w mèsi. Sur ce, bonne soirée, à la prochaine. À bientôt.